Kòman nou ye? Nou fè yon ti retounen ankò nan chita pale, Ayisyen ak Ayisyen, Ayisyen jis nan zo, Ayisyen natif natal. Nou retounen ankò, nou pral fè yon ti chita pale, yon ti chita koze sou yon sèl plan. N ap pale sou fòs yon peyi. Pou nou kontinye a chita pale sa, n ap fè w konnen, etan Ayisyen, se ou ki chèf peyi a, ki fòs peyi a. Pèp la, se ou menm ki fòs peyi a. Men pou fòs peyi a, fòk ou kòmanse met tèt ou an plas pou lè w ap vote, pou lè w ap chwazi yon moun pou vote pou ou, pou vote yon moun ou santi ki gen yon enterè pou zòn kote l soti a, dabò. Fòk ou fè pil analiz. Anvan nou antre nan gwo koze, n ap fè yon ti ouvèti. Tout moun k ap viv nan peyi etranje, pa egzanp, Etazini, moun nan te mèt fè tout sa l vle nan peyi a, pa gen moun ki konnen. Li gen dwa gen dè milyon, li gen dwa nan medya, li gen dwa tout kote, pa gen moun ki enmègde l, pa gen moun ki fè l anyen, li gen kòb. Pa gen moun ki bezwen konn kijan l te fè kòb la. Men, moun sa w pral konn kiyès li ye, se lè li gen anvi vin kandida, oubyen l kandida nan yon pozisyon, epi kounye a la w pral konn kiyès moun sa ye. Sa l ye? Medya pran plezi li, li chèche lavi moun sa, depi moun nan te ti katkat, depi moun nan te nan high school, y ap envestige de lavi l pou yo konnen kiyès li ye. Moun nan te mèt parèt a tout fòs. Depi rad li te sal, depi yo jwenn yon ti kote k sal nan rad li, y ap fè tout jan l kapab pou l pa menm rive nan moman eleksyon an. Paske y ap sitèlman montre salte moun sa a te fè pou l te fè kòb li a. Salte ki te nan pase li, pou yo mete pèp la nan yon pozisyon pou yo kont moun sa a paske moun sa a pa diy pou l okipe yon pòs nan pouvwa a. Se sa k ta dwe fèt nan tout peyi. Yon moun kandida, li dwe chita, pale avèk pèp la. Li dwe gen reponn avèk de kesyon lè jounalis ap poze l kesyon. Jounalis, li menm, ta dwe fè yon travay ki se yon fòs ki dyanm nan tout peyi. Mwen pa konn pou Ayiti, paske gen moun ki gen dwa bay nouvèl, nouvèl la ann Ayiti gen dwa e pa nouvèl sa k ap pase, paske chak politisyen gen yon pati politik, opozisyon, yo gen dwa, se gouvènman sa ap fè, yo pa renmen gouvènman sa, yo pran kòb nan men lòt moun, yo pale, yo voye toya, yo voye tout sa pou yo voye sou gouvènman an plas la, paske yo di li p ap fè, oubyen bagay. Bon, nou pa rantre nan koze sa. N ap pale de ke ou menm, lè w vote yon moun, oubyen ou vle chwazi yon moun, yon grenn moun pa ka vote pou moun. Ou se yon jenn gason, ou gen madanm, ou gen pitit k ap leve nan yon zòn. Men, ann bliye tèt nou kounye a, paske depi ou gentan fè yon pitit, ou oblije bliye yon pati nan tèt ou. Ann pa panse jodi a, jodi a, paske nou menm Ayisyen, nou gen yon ti pwoblèm, tout sa n ap fè, nou fè l shortcut. Nou di, nou met manje a bouyi, li kwit, nou manje l. Men nou pa renmen plante. Lè w vote yon moun, se yon grenn yo simen nan yon sistèm, nan yon peyi pou bagay sa pote fwi. So, lè w ap vote yon moun, mwen kwè li ta byen pou konn kiyès moun w ap chwazi. Si nou reyini nan chak zòn, nou fè komite katye, nou, pa egzanp, baz, ou gen yon baz, lè w gen yon baz, ou gen yon gwoup moun ki antoure w, paske tout moun nan zòn nan rekonèt ou, ou ka chita pale a tout granmoun ou konnen ki gen dwa, ki gen devwa, ki anvi vote, ou menm ou fè yon kominote djanm. Se pa gouvènman, moun ou met an plas la, ki pral fè tout moun jwenn travay. Li enposib pou tout moun jwenn travay nan yon peyi, pa egzanp, yon peyi tankou Ayiti pou tout moun. Menm Ozetazini, e pa tout moun k ap travay. So, gen yon sistèm ou ka anplwaye, ou fè yon komite katye kote nou tout gen yon sèl vizyon, nou tout di zòn sa a, nan 5, 6 an nou vle pou zòn nan sanble sa. Bò lakay ou gen fatra. Nou fè komite katye, nou netwaye katye. Nou fè komite kote nou gen dwa fè yon sòl kominotè. Kote kòb ap antre, nou di nan 10 an nou bezwen yon dispansè. Yon nèg kandida, ou gen dwa poze, ba l pwojè sa a, oubyen yon moun ou konnen ki yon lidè yon zòn, ou konnen l ka vin kandida, ou kòmanse travay avèk moun sa a. Yon moun ki kandida ta dwe gen yon asosyasyon kote l ap ede pèp. Moun nan pa ka parèt dans un clin d'œil, li annik ouvè je l konsa, ou pa menm konn moun nan. Epi l annik parèt li di l kandida pou senatè, li kandida pou depite, oubyen kisa l ye. Men fòk moun nan te soti yon kote, se yon moun, se yon lidè kominotè l te ye, l ap monte, men sa l te fè, men sa l te fè, men sa l te fè. Li te travay avèk pèp la, li fè yon dispansè, li fè yon famasi kominotè, li fè sa, li gen yon gwoup timoun li konn okipe, li konn ede manman yo jwenn kaye pou l voye yo lekòl, li konn ede travay avèk pè yo pou pè yo ka ede bay charite, bay timoun, pou timoun sa yo jwenn manje. Moun sa ta dwe yon lidè yon katye kote nou soti anba ansanm avè li, se yon moun ki ap travay ak kominote a, se yon moun sa vin gon santiman pou zòn li, li gen yon santiman pou depatman l, vin gen yon santiman pou moun. Se pa yon moun ki annik soti kote l soti, menm si l te dyaspora, menm sa l te, ki sa l fè antan l dyaspora a nan zòn kote l soti a. Si l pa t janm konn fè anyen pou ou nan zòn nan, se te dyaspora l te ye, li te gen kòb, li te pa t gen kòb, se pa non dyaspora k pral fè l fè yon bagay, paske l pa t gentan gen santiman pou zòn nan. Se pa yon moun ki konn abitye travay avèk moun. Moun nan se mizè l t ap pase Ozetazini, oubyen l te nan opozisyon Ozetazini, li t ap fè kòb pou l peye bil li, pou l defann peyi l, pou l met kòb nan pòch li, pou l al fè chèlbè ann Ayiti. Se pa konsa yo vote moun. Ozetazini yo vote moun yon lòt sistèm. Nan lòt peyi yo vote moun yon lòt sistèm. Tout moun ki kandida nan lòt peyi yo, se moun ki konn abitye travay avèk moun, ki konnen sa k rele imanitè, kòmsi imen an, se èt imen an, se yon moun, yon imanitè li ye, li konnen ki sa k moun nan. So lè l rive nan pouvwa a, li gen sans de responsabilite, l al goumen, li konnen lè l soti li pa al goumen pou tèt li, l ap patisipe tou, l ap jwenn benefis ladan l tou, men zòn nan ap evolye ansanm avè l. So, se sa m vle di nou, fòk nou kòmanse pran pouvwa a nan men etanke pèp ayisyen, nou pa pran kòb nan men moun, nou fè kominote, nou fè tout sa pou nou fè, epi nou mete yon kominote djanm pou lè n vote yon moun pou nou konnen kisa l ap fè. Si moun nan pa gen sans imanitè, nou pa ka vote pou li. Fòk moun nan se yon lidè li ye. Se yon lidè ki konn sa k rele moun, ki konn sa k rele devlopman. Fòk li gen pwojè li te kòmanse travay sou li deja. Fòk li gen plan li konn abitye. Ou konn moun sa ou travay ansanm avè l. Lè w voye l al lachanm nan kounye a la, li pa pral goumen pou plas. Paske l konn sa l vin regle, li pa pral goumen pou pòch li. Lè yo ofri l yon kòb pou tèt pa l, li p ap pran l paske li di san pèp la k dèyè l la, li p ap bay. Si sa p ap nan avantaj pèp la, li p ap pran kòb la. Oubyen l p ap antre nan koze sa a. Ou konprann? So, se sa nou t ap kòmanse esplike w. N a fè yon ti kontinye pale. Se te chita pale antre Ayisyen Ayisyen jouk nan zo. Aprann vote pou peyi w ka gen yon lòt figi, pou avni pitit ou yo pa menm jan avèk jan vi w te pase a. N ap fè yon ti chita pale.